Bonjou, bonswa, sa depan de lè ak ki kote w ap tande videyo sa. Se avèk anpil plezi pou nou rantre lakay ou, pou nou antre nan telefòn ou, nan tablèt ou, nan konpitè w elatriye. Pou nou vini pataje ansanm avèk ou kèlke enfòmasyon, kèlke konesans jeneral, kèlke aktyalite ou dòt. Petèt se bagay ou fè konesans deja, petèt se bagay ou te konnen ou bliye yo. Kapab tou se yon bagay ou poko janm fè konesans ansanm avè l. Ebyen nou menm nou vini pou nou pataje ansanm avè w. Pandan n ap pale avè w, pèmèt nou pou nou pale w de Kreyòl la melanje. Kreyòl la melanje se yon chanèl YouTube ki bay tèt li kòm misyon pou li ale chache enfòmasyon, chache aktyalite, chache konesans, epi pou li vini pou li pataje l ansanm avèk ou. Menm Kreyòl Melanje a tou gen yon paj Facebook, ebyen w ap gen pou jwenn tout enfòmasyon ke l al chèche yo, tout konesans jeneral yo, w ap jwenn yo sou paj Facebook la tou. N ap, jodi a la, Kreyòl Melanje pote pou ou yon sijè ki petèt ou pa t ko janm panse avèk sa, oubyen tou se yon bagay ou te konnen deja, ou te konn fè l, men Kreyòl la melanje li menm li vini pou l pataje l. Konsa ou kapab rafrechi memwa w si w te bliye, konsa tou ou kapab fè konesans avè l si se ta pou premyè fwa ke w ap rankontre avèk yon sijè konsa. Sijè Kreyòl melanje, Kreyòl la melanje pote pou ou, se kòman ou kapab idantifye yon nimewo ki rantre an kontak ansanm avè w. Li ka rantre an kontak avè w swa pou kè kontan, e swa pou fache, oubyen tou kapab se yon nimewo ki menase w. Men, lè nimewo a menase w, e w ap bezwen konnen moun sa a, ebyen ki kote l ap viv. Sitou lè w ap viv, ou ta wè nimewo ki ta rantre an kontak ansanm avè w la, se ta petèt yon nimewo telefòn entènasyonal. Men, ou petèt pa mete nan tèt ou, endikatif peyi sa a, ki peyi? Oubyen moun sa a nan ki rejyon ke l ap viv? Men ou anvi konnen. E jodi a, Kreyòl la melanje vini avèk repons lan pou ou. Ou pa bezwen al kraze kò w, ou pa bezwen ni al mande moun, ni rele moun nan telefòn pou ou voye yon nimewo ba yo pou di, nimewo sa a se ki peyi? Oubyen nan ki rejyon moun sa a ap viv? Sitou si se ta yon nimewo ki menase w, ebyen moun nan gendwa pa vle idantifye l li menm, men ou menm w ap ka rive fè sa avèk Kreyòl la melanje. Ok? Men sa n ap mande w. Nan ide pou Kreyòl la melanje avanse, kontinye chache plis enfòmasyon toujou, oubyen plis konesans jeneral pou l vini pataje l ansanm avè w, n ap mande ou pou w ale sou paj Kreyòl la melanje. Ou prale sou ti pous lan ki gade anlè a, ebyen w ap touche l. W ap touche lè sa, w ap jèm videyo a. E ou prale ankò sou pataje. W ap pataje videyo sa avèk tout zanmi w, tout fanmi w, kamarad ou, tout kòlèg ou. Ebyen, yo menm tou, si toutfwa sa ta rive yo, yon nimewo ta rele yo oubyen ta menase yo, oubyen yon nimewo ta rantre an kontak ansanm avè yo, ta vle idantifye, ebyen, yo menm tou, y ap kapab fè konesans. N ap mande w tou, ou ka pataje l sou rezo sosyo yo, tankou ou ka pataje l sou WhatsApp, sou Facebook, sou Messenger, elatriye, pou Kreyòl la melanje kontinye enfòme moun oubyen kontinye rafrechi memwa chak moun. N ap mande w ankò pou w ale adwat telefòn nan, w ap klike sou s'abonner. Lè w klike sou s'abonner, gen yon ti klòch k ap parèt. Ebyen, w ap klike sou ti klòch la, w ap wè l genyen 3 nivo. W ap moute nan nivo ki anlè a, epi w ap klike sou tout. Konsa, w ap wè ti klòch la pou se de zòrèy. Ebyen, lè sa w ap abòne avèk chanèl Kreyòl la Melanje. Ebyen, ou p ap pèdi okenn nan videyo ke Kreyòl la li menm li genyen pou li pibliye sou chanèl sa. Konsa tou ou prale sou Facebook, ebyen, ou ale kote ou wè ki gen ti loup la, oubyen sa di ti miwa, epi w ap klike sou li, epi w ap ekri Kreyòl la Melanje. Konsa w ap wè paj la ouvri, epi n ap mande w pou w abòne avèk paj Facebook lan, epi n ap mande w pou w jèm paj lan tou, konsa w ap kontinye epi jwenn tout enfòmasyon, tout videyo, tout aktyalite, tout konesans jeneral ke Kreyòl la Melanje genyen pou l pataje ansanm avèk ou. E n ap mande w tou pou w lese yon kòmantè. W ap lese yon kòmantè wi, pou w di sa ou konnen. Sa ou konnen de sa yo rele endikatif oubyen de yon lòt bagay tou. Ok. Kreyòl la Melanje pral pataje ansanm avè w kòman w ka rive idantifye. Se byen fasil w ap fè sa, se pa konplike pou w rive idantifye ke yon nimewo ki rantre an kontak ansanm avèk ou. Men, Kreyòl la Melanje pral pran yon ti egzanp ansanm avè w. Si n ta pran kòm egzanp nan yon peyi tankou Brezil, se yon peyi ki trè gran, ki trè vas, ki chita sou yon sipèfisi de 8 460 414.563 kilomèt kare. E peyi sa a tou, li genyen yon fòt popilasyon. Yon popilasyon ki gen anviwon 209.5 milyon moun k ap viv ladan l, dapre estatistik Bank Mondyal te pibliye nan ane 2018. Nan menm peyi sa a tou, li genyen anviwon 5 operatè telefonik, ebyen, k ap fonksyone anndan l, sa vle di k ap bay sèvis avèk moun yo. Si n ta pran egzanp, nou ta site non, pa egzanp, genyen Vivo, genyen Claro, gen Oi, gen TIM, gen Correio, ok? Ebyen, tout operatè telefonik sa yo, y ap sèvi popilasyon. Si n ta di, nou ta pran sa kòm egzanp. Nan fòt popilasyon sa ki genyen an, si, ta pran sa kòm egzanp, si chak operatè sa yo t ap sèvi anviwon 20 milyon moun, sa yo rele nan langaj teknik la, 20 milyon itilizatè. Ebyen, ou t ap gentan wè rapid vit, t ap gentan gen 100 milyon moun, ebyen, k ap itilize telefòn nan peyi Brezil, alò ki pa reprezante anyen sou fòt popilasyon ki genyen Brezil la. E chak itilizatè sa yo tou, yo konn genyen nimewo komen. Alò, m di yo konn genyen nimewo komen, ki vle di menm nimewo a ka pou Vivo, li pou Claro, li pou Oi, li pou TIM, e an menm tan tou li pou Correio. Ok? Sa parèt yon ti jan difisil, sa parèt yon ti jan dwòl, ebyen, pou ta rive nan tout moun sa yo ki ap itilize telefòn, ok, e nan tout rejyon sa yo tou, kòman m pral fè pou m rive idantifye si yon nimewo ta rantre an kontak ansanm avè m epi pou m rive konnen ki kote moun sa a l ap viv? Oubyen si m ta deyò peyi an tou, ebyen kòman m ap fè rive konnen ki peyi epi e moun sa a nan ki rejyon l ap viv? Men se byen fasil, se byen fasil. Kòman l fasil? Paske chak peyi k ap fonksyone, ebyen peyi sa yo gen sa yo rele yon endikatif. Endikatif lan, li reprezante pa chif. Se chif sa yo ki pral idantifye w avèk nimewo telefòn nan pou wè moun sa nan ki peyi l ap viv. Konsa tou, gen sa yo rele DDD. Si n ta pran egzanp nan peyi Brezil, ok? Si n ta pran egzanp nan peyi Brezil, genyen DDD. DDD a, ki sa l ye? DDD siyifi appel direct à distance. Li se yon sistèm koneksyon telefòn otomatik ant diferan zòn iben nasyonal. DDD se yon kòd ki fòme ak de chif ki idantifye vil prensipal yo nan peyi a, epi yo dwe ajoute nan nimewo telefòn nan ansanm ak kòd ou pi rate a. Ok? Se sa yo rele DDD. Alò, an plis de endikatif ki pou pèmèt ou dekouvri la, ebyen, DDD a tou, li menm l ap pèmèt ou dekouvri nan ki rejyon ke moun sa a ap viv. Kòman n ap fè sa? Men kòman pou idantifye ki peyi oubyen ki rejyon moun sa a ki kominike avè w sou nimewo a, ebyen ki kote l ap viv. Ou prale nan telefòn nan, ou prale idantifye. Genyen yon ansanm de nimewo de telefòn. Gen yon telefòn w ap wè nimewo an li genyen 10 chif oubyen tou ou ka wè li genyen 11 chif. Konsa tou ou ka wè li genyen 13 chif. Ou prale si nimewo a genyen pa egzanp 10 chif, ou prale w ap pran ok, ou prale nan nimewo a w ap gade, w ap pran pa egzanp 2 premye chif yo. 2 premye chif yo ki se reprezante endikatif peyi a, akonpaye avèk nimewo operatè a. Nimewo operatè a, anpil peyi yo souvan w ap wè se 9 li ye. Kisa w ap fè? Ou prale sou telefòn ou, w ap ouvri aplikasyon Google. Lè w ouvri aplikasyon Google, ann pran sa kòm egzanp. Si kote m ap viv lan, m ta genyen yon nimewo ki antre an kontak avè m. Ò, nimewo sa, mwen ta wè li kòmanse pa 50, ok, pa 50, epi li genyen 9. Sa vle di 9 lan se sa ki reprezante kòd operatè a. Lè m tape 509 konsa, epi m tape l avèk endikatif, ok, nou pral wè, nou fè sa, li di m endikatif sa, 509 sa, ok, lè w al chèche, li di endikatif 509 sa, li di w se peyi Ayiti. Ok, endikatif 509 oubyen plis 509 lan, ou wè se prefiks nimewo Ayiti. Ok, e si, pa egzanp, m ta wè ke nimewo ki ta rele m nan, pran sa kòm egzanp, li ta 809. Ok, li ta 809. 809. Rapid vit, li ba ou. Ou wè li di ou ke la, yo di ou 809 lan, wè, se Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn. Men Repiblik Dominikèn tou, li pa genyen yon sèl endikatif. Li genyen, si n ta pran la, li genyen 809, li genyen 829, e li genyen 849. Sa se endikatif pou